Èske se jounalis ou ye? Non, ton frekan m ye. Epi w ap filme. W ap voye sou Facebook, retire l. Aha! Kòman nou ye peyizan? Se Tonton ki back at you ankò. Tonton frekan, thug, jounal, atis. Kòman peyi lòk la ye pou nou semèn sa? Hum? M tande n ap kraze brize depi lòtrejou. Pandan n ap kraze brize pou mande pou Jovenel demisone, Jovenel ap mache la ka bòkò pou i fè tape bakòp pou i kapab rete lan pouvwa toujou. Pandan n ap mache kraze brize lan lari a pou granmesi. I gen gwo oungan dèyè i. Nou lili sa n ap fè? N ap kraze vit a machin a moun, vit kay a moun, mete kawotchou nan lari. Ou wè Jovenel kanpe la trè dousman nan bòkò. Ou wè, i pa mind menm. I pa gen kenn pyès pwoblèm menm. Tèt chaje. Antouka, pandan n ap kraze brize konsa, nèg bandi yo ap kraze brize antre yo tou, touswit ak avèk Arnel, ou wè touswit la, trè rilaks, nèg la ap pran plezè y, pandan nou n ap mache kraze brize nan lari a. Li pa gen kenn pwoblèm pyès non. Adje mesye. Humm! Alon peyi, bèl ti peyi nou sa. Ah! Antouka, pandan Ti Sou t ap chillin', Arnel ap mache fè dega nan Atiboni an, gon nèg lame ki refize aksepte dezòd a Arnel. Li monte sou rezo sosyo pou li mete Arnel okouran. Anèl si w ranse, m ap antre machan dèyè w. Mande nèg nan Mapou kisa m te fè yo. M ap antre nan machan dèyè w la. Ou pran bal nan pye m, w ap pale a ògèy, w ap joure jounalis. Men sourit bagay. Men lame m nan bagay. Al manyen lame m nan pou wè. Wè demen si Dye vle la, m pral fè vire won nan tout Latibonit la avèk lame a. E m ap antre machan dèyè w. Vòlò gen avè w yo. Ki sot Pòtoprens, k ap teworize Latibonit la, m mande w pou fè ale. Paske, dyaspora pa ka pase nan wout la, n ap kidnape moun, n ap kidnape fout machandiz moun yo, w ap pot angren lakay ou, lòt jou, ou vin pran moun sou ODVA nan devan pòt kanal, ODVA e devan pòt mwen ye, depi w antre ODVA e mwen w atake, dezyèmman w al atake lame m ankò, ou frekan anpil, e mwen kanal di mwen wè, m ap souse son anè. Wè la, m pral lage lame m nan deyò, nenpòt je koni m bare nan Latibonit la, m ap fout manje l. Aha! M ap fout manje l. So, m ap voye bakòp ba nèg la. Kòm se yon ansyen lame ye, m sispèk se fizi sa l ap konnen kòman pou itilize. Ok. Pou lè dèyè Anèl. Nèg, me bakòp fè m ap voye ba w. W a degaje w. Ou konnen, Tonton Frekan la pou ede nou retire strès. Se pou sa m la. Se pou sa m vin avèk videyo sa pou nou jodi a. On moun, silvouplè, eksplike m sa k ap pase lan videyo sa. Ok. Gade nèg sa yo, kaba pou leve yon sak, yon bagay, m pa ka di w kisa ki lan sak la. But antouka, nèg yo ap byen mennen. Yo gen bèl ti kowòdinasyon antre yo. Yonn leve sak, lòt la mete anba pou ede lòt la. Epi yo kontinye ap fè sa san rete. Fò se jan nèg yo ap kraze brize Ayiti san rete. Yo pa konnen sa y ap fè. Ann nou kontinye retire strès. Gade yon gwo bounda yon fanm. M sispèk fi sa se yon Ayisyen ye. Depann de lajè tete. Ou konnen Ayisyen se yon pèp ki gen gwo tete. Fi sa gon gwo bounda tou. L ap fè sexy. Malchans pou manmzèl. I lan peyi lòk. I pa ka soti e fè egzèsis e degrese. Se i tou kole. Lòt videyo moun voye ban m toujou, ap montre m kòman y ap retire strès lan peyi lòk la. Se granmanman sa k ap ba pou fè sexy pou lajan sou rezo sosyo. L ap byen montre w tout sa i posede, tout sa l ap pote pou nou, pou nou kapab destrese. Mezanmi, lan peyi lòk sa, se pou aprann pran plezi. Se pou aprann pran plezi, ou pa gen laj. Ou pa ka, laj pa ka enpeche w pran plezi. Lamizè sa. Kounye a yo tèlman ba yo vin di pou seri de moun. Gen fanm k ap mete nèg deyò, nèg k ap banboche avèk lòt fanm, ba yo a vin mal nan lari a. Ke w wè fi sa k ap bat pou enpeche nèg ey ale, paske nèg la bouke avèk tenten fi la pote bay. So nèg la mare djakout li, pou li pran moto, pou li sove. Se konsa bagay la ye lan peyi lòk kote moun ap strese. Antouka, se video sa m te pote pou nou jodi a. Klike link lan anlè a oubyen link lan anba a pou rantre lan gwoup chat Tonton Frekan sou WhatsApp. Oubyen ou ka voye yon mesaj ban m lan 646 30 40 20 02. Until next time, Tonton Frekan, mwah, love you.